Gade limenna, vide vye kraze sou mwen, vide vye kraze sou mwen, vide vye kraze sou mwen. E mouri nou pral mouri, mouri nou pral mouri. Ou avèk on fèy tach anba w ki mezire 35 santimèt de lajè, 20 santimèt de fondè, e mouri nou pral mouri. Ban m pran plezi m ladan l. E de chantè pale. Gade, zanmi m, limena w ansanm avè l la, li pa janm enterese rele w. Se pa apèl li pa konn fè, ni se pa rele l p ap rele w zanmi m. Se randevou lajan w poko pran ansanm avè l. Ret sou lin nan, m pral fè l rele w konnya. Men sa w pral fè pou mwen zanmi m. Ekri l tèks sa. Di cheri, ou gen pyès? M ta renmen voye yon ti bagay pou ou wi. Voye pyès ou non, pou m ka voye l pou ou. Epi lè ou fini, ba l yon apèl. Pa kite telefòn nan fin sone. Koupe apèl la. Si aprè 20 minit pase, ou pa jwenn limena a tounen w apèl la, pou l di w bebe, m te okipe papi, m t ap fè ti travay, se sa t fè m pa wè apèl la wi papi. Madanm ou ap toujou la pou ou. Dayè m se boul sik ou, e ou menm k ap vin souse m. Koze isi yo anpil. Gyèt manman w, ou se boul sik mwen, ou pa janm rele m yon jou pou fè m konprann mwen enpòtan. Koze isi yo anpil. Radio 103.5 FM ban m volim. Gade limena. Sispann rele m tande. Kanè bank mwen espire avèk tout lajan m sou li. Kote m pral jwenn lajan pou m peye vye kraze sa? Dayè ou pa janm bat kòk kredi. Ou gentan ban m vye kraze a. E ou k antò. Koze isi yo anpil. Radio 103.5 FM. Ou nan zòn nan. Gade. Sispèk lajan pi enpòtan pase m nan relasyon an. Genlè m pral kòmanse ofri w gwo lajan kounye a. Pou ka ban m vye kraze yo pi swivan kounye a. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.